kisa w ap regle la? Kisa w pa regle? M chita. Sa pa fè m pale anpil non, depi avè w m gon grip k ap fin avè m, pa fè m pale anpil. E pale anpil lè w vle. Bon, m pa fè w anyen, poukisa pou pale anpil la? Bon Tchayno, pou nou vini Sendomeng ansanm, pou kite peye kay, fè konpla, tout bagay nan kay la sou kont mwen, ou pa janm regle mwen, ou pa janm di m bo, pa janm di m se. Kisa w vle pou m regle? Bon, m mache travay nan lari a m pa jwenn. M pa nan travay. Kisa w vle pou m regle? Kisa w vle pou m regle? Sa konn lage tout bagay sou kont mwen nèt. M la m ap peye kay, ti konpla sou kont mwen, tout bagay sou kont mwen nèt, m pa konn kisa pou m fè ankò Tayno. Ou wè jodi a la se yon dènye jou l ye pou ou. Lè m di w se yon dènye jou, se yon dènye jou. Ou wè sòf ou ban m kòb pou m fè konpla epi pou m peye kay oubyen m ap fè ti rele fizi w nan lari a. Ah! Tout sa menm? Lovely, enben, ok. Lè n te vini bò isi a, pou kont ou te vini oubyen e pa mwen ki te vini avè w? Menm lè se ou ki te vin avè m, paske se ou menm ki te vin avè m, èske fò w lage tout chay yo sou kont mwen? Men, Lovely, si bagay la pa bon pou mwen, ou menm ou gen, fò w aksepte sa tou. M pa ka al vòlè nan lari a, non. Tout jounen chita nan telefòn, kale kò, chita chita k ap pran plezi yo pou mwen, nou kite tout bagay yo sou kont mwen nèt pou m regle yo. Epi ou wè jodi a la, m rapò m a te regle. Sòf, si w degaje w ban m kòb la wi, si w pa ka ban m li, wè jodi a la, dènye jou lanmò w ye wi. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Mwen m te ou, mwen m te ou m te ban m kòb la, m ap vini m rantre andedan w. Sa manzè di? E sa l di? L ap di oh si m pa ba l kòb, se w fè ti vle tounen nan lari a, oubyen sa l ap fè, pa gen pwoblèm. Antouka, m sonje dèfen papa m te di, dèfen granpapa m te di, pye kout toujou pran devan, pa gen pwoblèm. Mwen menm, sa, kòm sa fè ti fize m nan la, mwen menm m ap fè ti fize m avè w, pye kout pran devan. M pa konprann sa k ap fèt jodi a la menm non papa. Depi maten m nan lari m poko jwenn okenn moun pou di m ta fè yon ti bwas avè m jodi a la non. E jan bagay pa bon pou mwen la menm. Antouka, pa gen pwoblèm, m pral jis anba bwa ma anvi la pou mwen. Paske la toujou konn gen kèk ti mesye yo konn chita la. Mwen si m pa yon ti gad jodi a, paske jodi a m vrèman pa bon jodi a la. Kèt moun. Ebyen ok, m ap kontinye wout la la pou mwen. Satouch Records. Ooh, baby, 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 ooh. Mister tout banm ti volim. Depi m pa avè w m santi m pa anyen. Pandan w se sèl fanm ki fè mwen santi m byen. Depi m bò kote w m remèt tout nanm mwen. Baby se ou menm m toujou ap reve. Kite m. Kèt men, fè la menm, pa kaka konsa non menm. Jodi a m pa jwenn okenn bòs jodi a menm, non, sa fè sa la. Jodi a m poste m la jodi a la, jodi a konnen de m poste m nan geto a la, jan sa ka ye menm, fò m ka jwenn yon bagay m ka brase m konprann, m baskiye zam mwen. Olye sa w E mwen, monchè. Pa gen bri la menm. Ou konnen mwen kote m ye menm, pa kaka menm, ou konprann? Sa gen. Sa gen. Ou konnen, se la avan mwen. Se la nan zòn nan, nan avan. Yo, yo, yo. Ki bay, men nou ka konnen pase. Yo. Epi m te tounen, nou konn si m te vin avè l la menm. Ya, m konn sa, m konn sa menm. Monchè, pandan m chita, m ap fè yon ti videyo menm. Se pa sou mwen menm. Di, oh. Kòm se zam la menm, paske mwen menm ap vin la menm. Yo, mwen pale menm, mwen pale menm. Li di, ou lakay la, ou pa janm fè kont la, li ka peye limyè, li ka fè si, li ka fè sela. Sa vle di mwen pa janm fè anyen. Ya, ya, ya. Sa vle di, m poze m. Oh, li di konsa, oh, si m pa bay kòb pou fè kòb la, pou l peye limyè, menm ti li ka fè m bay. Bon, m ti li ka fè m. Oh! Sa vle di mwen, m konnen, defo papa m te toujou di, Pye kout toujou pran devan. Ya, pye kout pran devan menm. La mwen menm, m gentan kouri la menm. M vini jwenn ou la menm pou m wè kòman ou ka dejwe sa baz. Ya, èske ou gen kòb sou la? Ou ban m 2000 pesos menm, m ap mete w tout bagay nòmal pou ou. Monchè, ou konnen m pa gen kòb menm, m pa wè menm, m ap jwe 1000 pesos baz. Ya, pa gen pwoblèm, m ap ban mwen, m ap ban mwen. M ap jwe menm, sa vle di, jis pou m mache, paske, kòman. Pita. Mwen ta anba bò palmis lan. Ou pa temwen, papa, men m ap di w tout sa k ap pase. Dakò, pa pwoblèm. Ya. Vini poze baz. Tato, tato. Ok. Mwen prale. Pa pwoblèm. Ok. Mesye, ou konprann? Ya pou misye pa pè l pa raje, ou konprann? Li soti Ayiti avèk timoun moun nan, li vin avè l bò isi an la, ou konprann? Kounye a pou l di m konsa, pou m al tire l pou l, ou konprann sa m vle di w la? Bon, pa gen pwoblèm. Men pèsonn sa pa manje. Kounye a m pa gen pwoblèm, m pral lakay dam nan pou m konnen kisa l ka fè misye. Ale m rive lakay dam nan, pou m sa li ka fè misye. Wè misye, li pou li konnen se dam nan m bay tire, misye k ap pèdi la. Paske, se te mwen menm ki te gon sè, ki te nan plas la tou. Fò m te ka kontwole sa, ou konprann? M kontwole menm si m te gen yon sè m ki te nan plas la, m pase de menm fason an tou, e m te ka fè l sa. Ou wè misye, li panse ke di, se dam lan m pral tiye, m pral lakay la, m pral mande dam lan kisa l ka fè misye, bagay sa yo. Pase sa pou m te fè, pou m te fè avèk telefòn mwen, te gen ba misye, pou sa l di a. Pa gen pwoblèm. M pral lakay dam lan, m deja di misye pètèt mwen m pa bo palmis lan. Rive, rive, li pou li menm lan ka konn di se yon bon enfòmasyon m pral pote ba li. Epi sa ye, menm kote m rive a, katouch sou misyon sa. Pase pa gen kaka konsa, ou konprann, pa gen kaka konsa. Ebyen, antouka, pa gen pwoblèm. Mwen fò m ale. M pral sou lari a la, m pa ka kite zam nan deyò tou non, paske, ok, m sou lari a tou. Se pou te rete, se pou te rete. Se pou te rete vakabon sal. M pa konn kisa w itil mwen nan kay la la. Franchman, m pa konn kisa w itil mwen. Li bay pise twòp. Salut madame. Bonswa wi. Mwen anfòm wi. E kote mariw li pa la? Li pa la non. Ki mariw rele? Taïno. Taïno? Wi. Ala mwen kòlèt misye. A di mwen jiske mwen pou mwen sa wap di. Mwen kòlèt misye. Madam, m pa kache ba w. Wi. Misye peye m. Ou konprann? Li peye m. Ou pa bezwen pè non madanm. Lè w wè materyèl sa pa bezwen pè materyèl la. Ou konprann? Men si w wè lakay ou pa bezwen pè. Misye di konsa pou m vin fè yon djòb pou li. Kounye a m di misye konsa, mwen menm pa bò kote m, m ranpli dezòd 2000 pèso. Misye di li gen 1000 pèso, m di pa gen pwoblèm, ban mwen. Li ban m 1000 pèso, aktyèlman li di pou m ka vin tire pou li. Ou pa bezwen sote, mèt poze w madanm, mèt poze w. Ou konprann? Ou pa bezwen sote, mèt poze w. Ou konprann? Li ban m 1000 pèso, li di pou m ka vin tire w. Li di konsa, oh, ou di konsa, tout bagay nan kay la, se ou menm ki pou regle tout bagay. Li di konsa, ou di konsa, si l pa degaje l, li ka ba w kòb, w ap fè tire tiye l. Misye pa itil anyen nan kay la non, mwen menm pou ki peye kay, pou m fè konp la, pou m fè tout bagay kounya m annik ap pale ansanm avè l, m di l konsa pou l ka ban m yon ti kòb, kounya lakay la pa gen anyen pou m ka peye kay, pou m ka peye limyè. Kounya li di m li pa gen yon ti travay li te ladan yo kanpe li pa jwenn travay li sesi sela. Kounya m di degaje l pou l soti nan lari a pou jodi a dènye jou si li pa ban m kòb m ap fè ti gele tiye l. E konsa m te di l. Jan li di m sa, li di m sa. Wè, si m te move moun, ou konprann? Si m te move moun, m t ap annik vini la, m t ap gentan simen katouch sou ou, ou konprann? Men m kontwole m gen sè m. Ou pa bezwen sote, fè kò poze. M kontwole m gen sè m tou, li te ka nan kondisyon sa. Ou konprann? Li te ka nan kondisyon sa. Kounye a, mwen di l konsa, li mèt mwen anba, m mete, m pran devan ansanm avèk li. M di mèt mwen anba, bon nan baz mwen, oh! M pa di w ban m kòb m vin di w. Kounye a m di mèt mwen anba, bon, yon palmis anba. Kounye a m di konsa, m pa vin pran pawòl nan men w pou m konnen sa nou gen byen. Ou konprann? Li pale m kote w rete. Atò m di, vin kote w la pou pran enfòmasyon. Ou konprann? Mezanmi, mezanmi, piga w tiye m non, piga w tiye m, mwen menm si l ban kòb la, piga w tiye m. Ou gen pou l fin ba w 1000 peso, sa la li ka gentan ba w yon lòt 1000 peso ankò. Anben konsa menm, e konsa menm. Ou gen pou fin avè m, e pale m pa ka pale non. Anben konsa menm, e pa pwoblèm, madanm. M te ka, mezanmi, m te ka gwosè m. M te ka gwosè m te nan kondisyon sa. Pa pwoblèm. Ou pa bezwen peye m okenn anyen. M pral dèyè misye. Ou wè sa misye ta ye fè a? Misye ta pral dèyè pete tiye w. Mwen m pral m ap tiye misye. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, pito fè sa pou mwen. Paske imajine w, li ka gentan fin peye yon lòt moun pou w vin tiye m. Kounye a ou menm si w te ka tiye l pou mwen, m t ap peye w wi. M prale, a kondisyon, si aprè m tande yo di w, ou te di yon moun m te tiye ba ou, m ap vini ba w 7 katouch nan chak bò tèt. Non, m p ap tiye w. Kèt, gad yon pawòl mesye. M te gentan peye w pou tiye m. Dakò, pa gen pwoblèm. Tèt ou frèt. Tato, tèt ou frèt. Pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la, ou mèt tann mwen la. Nan 5 minit, l ap vin ba w repons. Oubyen si w ap fè, si w te gen kèk ti aktivite ou t ap mennen, ou mèt ale fè kèk ti aktivite ou t ap mennen. Depi m vini, m ap rele w. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non. M kite w la. Mezanmi, gade kòman nasyon gason ye mesye. Bon, m pale ak mesye a la, li gentan peye moun kòb pou yo tiye m. Bon, m antre anndan m al fè sa m t ap fè a. Mezanmi, m sezi. Non, non, non. Se pa sa misye di m nan. Pa gen pwoblèm, m pral tann misye la. Ok. Èske nèg wè travay mache? Se depi talè a misye di m vin tann li nan pye palmis la mesye. M vin ale talè m pa wè misye mesye. Ya misye pa manti non ava. Oubyen misye pa fè travay la non. Antouka, kòm m pa vin tann li, kòm m wè l bonè toujou, pa gen m ap tann misye. Ey, pa bouje! Ajenou. Ajenou, patnè m. E bon nouvèl pote ban mwen, zanmi. Ajenou, patnè m. Bon nouvèl pote, zanmi, ban m. Yo, m ap peze di w, menn. Ou fè travay la? Yo, pa gen kesyon pou ou. Di si ou fè travay la. Pa gen kesyon pou ou, baz. Nou menm Ayisyen konsa nou malfektè, ou konprann? Zanmi m, se te ou menm ki te nan plas la, ou te gon sè w, ou konprann? Ou te gon sè w, yon moun t ap fè l pase imilyasyon konsa. Èske w t ap dakò? Pou fi a li menm k ap peye limyè, men lakay fi a mande enfòmasyon anvan men fè travay la. Fi a di m konsa li menm k ap peye limyè, li menm ki fè kòb la, bèt lakay la, ou pa peye kay. Kounye a, pou w di ou ban m 1000 baso pou m tiye yon moun pou ou. Ou panse ti kòb la m pran nan men w la, èske w panse m t ap fè yon travay konsa pou ou vre menm? Monchè, bon. On fason, bon, m di pou ka ede. M di pou ede. Zanmi nou ye menm. Pa gen kaka konsa. Ou pa gen dwa. Ou bon, ou vin ak timoun moun nan tèt pawòl. Poukisa ou oblije vin ak timoun nan tèt pawòl? Li pou granmoun moun, li pou granmoun timoun nan. Li konnen l ap byen pase yon bon wikenn, yon bon moman ansanm avèk ou. Kounye a pou w oblije peye m lajan, ou konprann? Kounye a pou w di m ka tiye pou ou, e pa vre? Wè, jounen jodi a, sa k te deja fèt deja, li fèt. Wè, jounen jodi a, pa gen anyen k ap fèt konsa ankò. Tande? Pa gen kaka konsa. Lavi w fini. Mande padon pou sa m te fè a. Resan, resan, poze w resan, poze w, poze w resan. Kenbe sa, tande papa. Kenbe sa. Sa pa gen anyen sou ou. Pa gen kaka konsa menn. Ou konprann? Ap fè kaka menn. Pou sa timoun moun nan. Ou pa kapab ansanm avèk li, kite l, ou oblije, ou konprann? Ou oblije. Kounye a pou peye m kòb pou m ka tiye l pou ou. Ou panse m t ap fè yon bagay konsa vre menn? M pa janm fè yon bagay konsa menn. Mwen di konsa atè a la. M pa rete tou. Madanm kote w la? Men mwen wi. Vin sou mwen, vin sou mwen, vin sou mwen. Bon, m te gentan di w m t ap mete w. M sere lapli. M t ap mete solisyon. Fout misye 3 katouch. Oh, ou gentan tiye l pou mwen? Oh! Madanm mwen menm, e pa kòb, e pa kòb ki fè ke travay, ou konprann? Wi. Misye te gentan ban m 1000 pèso. M pa ba w 1000 pèso a. Sa vle di, sof ke se sa misye fè a pa t pou fè l. Dakò, pa gen pwoblèm. Men mèsi wi pou sa w fè a. Paske lè w byen gade l te ka gentan peye lòt moun pou ki te tiye mwen. E, sa ta merite, sa ta merite. Gade m bay kòb la non madanm. Men madanm, men madanm, men kòb la. Mezanmi, epi m mande l kòb, li di m li pa gen wi. Li di m li pa gen gwo jodi dimanch. Li di m li pa gen kòb non. E madanm m pa rete non, mwen menm se, m te vin met lalwa nan dezòd, m pa rete, m ale, m al yon fwa, m al yon fwa.